Non men, sa e bagay derespektan monchè, nèg la konn voye egare. Ah, lè w t ap poze m la, chè moun yo, gen ti danse nan chache bèl timoun, bon, depi tan m la m pa janm wè yo. Chache bèl timoun, oh, ane sa gen moun fou la tou, wi. Gen moun fou la tou. Ou di m nan pa Sa misye di m la menm? Oh, bon, bon, Derespektan monchè men. Tande, bon, men fè kapab gade moun wè. Sa fou, wi. Jèn ti gason sa menm. Mesye, sa k gen la mesye, eskize mesye. Ban m poze nou yon kesyon mesye. On nèg la k fè yon derespektan avè m mesye, m bezwen nèg ki fò pou reponn mwen mesye. Non, bon, bon, ayè men, di m non, sa k pase? Mesye, m konn depi lontan, lè granmoun yo ap fè twalèt de ba yo, sitou pou jèn ti medam yo, yo di e twalèt de ba, e pa vre? Lè y ap lave devan yo di e twalèt de ba. Egzakteman. E pou gason kisa ou di menm? Oh, Woodmay, bagay serye pou san mwen, paske m konn ou fò anpil kolòn. Yo, pou sa w kraze tèt ou avè m. Wi menn, paske nèg la derespekte m anba misye, misye pran m pou yon vye egare moun fou menn. Bagay ki fasil papa. Yo, pou sa w kraze pou moun fou a menn. Wi menn, kisa ou di baz? Yo, ban m di w yon bagay menn. Sèl bagay m toujou konnen, lè gason ap fè twalèt li, yo di l l ap fè twalèt twa bal menn. Bann nan mèd. Moun fou nan peyi an vre. Gen moun fou la, bro. Wè depi zòn nan gen moun fou menn. Ah, m konn sa deja monchè. Sa gen moun fou nan zòn sa monchè. Gen bèl timoun gen moun fou.